Bonjou bonswa fanatik foutbòl, byenvini sou Gòl Ayiti, aktyalite. Federasyon Ayisyèn Foutbòl anonse jodi madi a nominasyon Monique André ak Patrick Macénat nan komisyon pèmanan fifa yo. Madam André ki se kou-prezidant komite nòmalizasyon an rejwenn komite konpetisyon feminen an pou seleksyon nasyonal yo bò kote 16 lòt manm. Alòske sekretè jeneral FHF la li menm jwenn nominasyon l nan komite futsal fifa a ansanm ak 18 lòt omològ entènasyonal. Atakan entènasyonal ayisyèn Melchidael Dumornay pèmèt OL Lyonnes byen lanse kanpay ewopeyen li an sezon sa. Fas Arsenal ki te ranpòte dènye edisyon Champions League feminen an grenadye an enskri yon double ki pèmèt Lyòn yo genyen Gooners yo 2 1. Ekip angle an te ouvè eskò a byen bonè avèk Alessia Russo anvan etwal ayisyèn lan ta pral make 2 fwa nan entèval 5 minit. AS Cavaliers de Léogâne anonse ofisyèlman siyati Dumy Fedé, yon atakan ki fè non l nan foutbòl ayisyen an. Aprè yon pasaj tou kout nan Juventus des Cayes, atakan 31 lane an rejwenn Cheval Wouj yo pou sezon sa ki pral demare a nan chanpyona nasyonal premye divizyon an. Josué Casimir ki rejwenn rasanbleman seleksyon nasyonal la nan Managua pa kache kontantman l pou eksperyans sa. Nan mikwo FHF, atakan AJ Auxerre lan ki t ap pale bon kreyòl fè konnen rejwenn seleksyon nasyonal ayisyèn lan se yon bon chwa ki te enpòtan pou li menm ak tout fanmi l. Nouvo grenadye a Josué Casimir anonse li pare pou bay tout li menm nan seleksyon an. Mèsi tout moun, n ap kwaze nan yon pwochen brèv.